Salut zanmi Slen Family yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi a la nou pase nan kay la la pou nou pote yon bòn nouvèl pou nou. Avan menm ke nou ba nou nouvèl sa, nou di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki toujou sipòte nou, ki gade videyo nou yo, ki kite kòmantè pou nou, ki kite yon like. Sa fè nou anpil plezi. A chak fwa ke ou pase lakay nou gade yon videyo pou nou, ou kite yon kòmantè pou nou, ou like videyo a, sa fè nou kontan anpil. Jodi a la, nou vini pou nou fè ke ou konnen, pou nou di ou konsa ke travay la li apèn kòmanse. E nou ap di mèsi, mèsi, mèsi. Di mèsi avèk chak grenn moun ki kontribiye, ki te fè ke jounen jodi a nou arive bay 4000 è a e nou arive monetize. Nou di mèsi a ou menm si se pa t ou menm ki te konn ap gade videyo nou yo, pafwa ki konn pataje yo, kite kòmantè, like, jounen jodi a nou pa t ap rive la. Ebyen gras a ou menm, chanèl la rive bay 4000 è a e li arive monetize. Nou di mèsi, mèsi, mèsi. Kontinye gade videyo pou nou, sa ap fè nou anpil, anpil, anpil plezi. Pou m byen di nou, sa pa t fasil ditou pou nou. Pakou a pa t fasil. Paske dèfwa nou konn mete playlist ap woule la, laptop la fèmen o kou de la nwi nou pa menm konnen. Se lè nou leve nan demen maten nou wè laptop te fèmen. Nan demen si Dye vle konbyen lè n ap resevwa, 30 lè, 20 lè. Pakou a pa t fasil pou nou menm menm menm. N ap di, ou menm tou ki gen yon sèl telefòn, fè efò pou w kapab gen 2, oubyen fè efò pou w kapab achte yon laptop paske l ap vrèman itil ou. Si w gen yon sèl telefòn, wout la ap difisil pou ou anpil, paske yon sèl telefòn nan, pou e chak swa ou pral oblije mete l woule, e yo p ap ba w anpil lè. Men fè efò pou w kapab achte yon laptop oubyen achte yon lòt telefòn. Se vrèman enpòtan. Nou di mèsi, mèsi anpil anpil mes amours. A nou chak ki toujou gade videyo nou yo, a nou chak ki te kontribiye, ki fè nou te arive bay 4000 è a, e jounen jodi a, reklam ap pase sou videyo nou yo. E 4000 è a, li pa t osi fasil. 4000 è a pou n byen di nou ok, 4000 è a li difisil anpil depi ke w manke aparèy. Men konsa tou, 4000 è a li byen fasil lòske ou genyen anpil aparèy. Nou byen sezi sa m di a? 4000 è a li difisil lòske w pa genyen anpil aparèy e 4000 è a li byen fasil si ke w genyen anpil aparèy. Alò ou menm k ap gade nou la, ou menm ki se youtubè ki gen k ap vini, sa konsèy se tcheke lòt aparèy. Si ke w gen youn, tcheke 2. Si ke w gen 2, tcheke 3. Paske tank ou gen plis aparèy, l ap pi fasil l ap pi fasil pou ou. Ya, se vrèman enpòtan. Se vrèman enpòtan. Alò, se pa la. Monetize a, nou rive ladan, se vre. Travay la pa kanpe la. Fè gen travay toujou timoun. Alò, nou p ap janm sispann di mèsi. Mèsi. Mèsi yon lòt fwa ankò, paske mèsi nou p ap janm sispann di w mèsi. Paske w te gade videyo a rive jiska lafen. Nou kanpe la. N ap rewè nan yon lòt videyo epi Boom!